Ey, tande non, nou menm Ayisyen, poukisa nou renmen plenyen konsa? Gon bagay m pa ka konprann non mèt la. Paske m wè Ayisyen plenyen nan tout sikonstans. Tout bagay Ayisyen an parèt, epi l tonbe plenyen. On seri de moun, yo te an Ayiti. Y ap plenyen. Nou Ayiti, Ayiti pa gen travay. Nou se nan chomekè n ap travay. Nou pa leve, nou pa leve lejè, peyi a pa ofri w anyen, bagay sa yo, sa se plenyen moun. On seri de moun. Tout bagay yo pran yo lage l sou peyi a. Se peyi a koz paske li pase si, li pase lòt bò. Ok. Anpil nan yo vwayaje, sitou y al Lèzetazini. Woy, lè rive Lèzetazini tonbe plen. Ou, Lèzetazini se yon peyi ou pa gen tan ladan ni, fò w al travay, dèfwa ou menm bliye si w te grangou, ou menm bliye si w te manje, ou soti bonè, ou antre ta, fredi pa fredi, se yon peyi, se toupizi y ap toupizi w, fò w peye bil, fò w peye sesi, fò w peye selòt. Bon, se yon bagay m pa ka konprann. Men kòman, sa w te vle? Ayiti ou wè w pa t ka jwenn travay la, se paske Ayiti ou pa fè anyen. Ou pa peye bil. Donk tout peyi k ap mache, fò w peye bil. Fò w travay. Fò w pa gen tan. E konsa sa ye. Moun yo pran pòz yo kòmsi se yo k pi konnen lemond oubyen Lèzetazini sou. Oh, kite yo non, kite yo vini, y ap gentan konnen. Yo panse Lèzetazini se vin pran sesi, vin pran se lòt bò. Ou kwè nou menm ki la, w ap redi, w ap peye bil, bil kay, asirans, machin. E sesi, se lòt bò, nou pa gen tan. W ap vin di moun la. Enben tounen Ayiti. Èske nou konprann? Tande frè m, ou konn sa m ap di w? Nan tout peyi, tout kote gen moun ki pa leve bonè al travay, ki leve lè yo vle, yo fè sa yo vle. Si w ta vle konnen kisa moun sa yo fè, chache, kisa moun sa yo fè ki fè yo leve lè yo vle a, chache konnen. Gen moun ki fè sa. Ou menm tou ou ka deside ou bay tèt ou yon limit, ou di bon, m pral fon jan menm jan a moun sa yo. E pa, gen moun se pa vòlè yo vòlè, pa vòlè yo vòlè bagay moun, bagay nòmal yo fè, gen moun se teletravay yo fè, yo chita lakay yo y ap travay. Gen moun se sou entènèt y ap vann, yo vann sou entènèt. Gen moun se trading yo fè, yo trade, y achte, oubyen gen moun ki kripto l achte, l ap vann, revann, achte, revann. Gen moun se trading li fè, l trade. Li trade kripto, li trade forex, li trade lòt bagay. Èske nou konprann? Bon, sa yo, se yon seri de bagay, yon seri de egzanp m bay, men gen plizyè lòt egzanp ankò. Moun nan pran freedom li, li chita lakay li, li travay lè l vle, li soti lè l vle, li dòmi lè l vle, l a pitit li, li gen tan. Sa vle di, si w vle gen tan tou, fè kankou moun sa yo. Si se yon seri de konesans moun sa yo genyen ki fè yo fè sa, ou menm chache konesans la tou, mete sou ou tou. Ou konprann? Patwon w lan w ap leve bonè w al travay pou li a, li menm ou gen pou wè li pa leve bonè non li menm. Anben patwon w lan se yon moun li ye tou wi. Ou menm ou ka fè tankou l tou. Chache konn sa l fè ou menm fè tou. Donk pa gen vin ap plenyen la. Ni pa vin pran pòz moralis ou ap vin rakonte moun sa pou yo di ke Lèzetazini, lè w vin ladan ou pase sou pase lòt bò. Non! Ou mèt di sa moun yo prale pi rèd. Dayè, tout moun se yon rèv, se yon defi a releve depi w pa Lèzetazini ou pa bon. Ou konprann? Tout ou pa gen moun ki pito pran a pye. Chache travèse rivyè vale de la mò. Sa k di nan Sòm 23. Yo travèse l pou yo rive Lèzetazini. Chak moun chwazi vi w. Ou wè mwen menm la, m chili, m rete rete m poze. M pa di m pa prale non, men m pa, e pa kounya. E m ka pa janm ale tou. Konprann? Paske mwen menm gon seri de bagay m di m pap fè yo, gen sakrifis m pa pral fè yo. M poze m. Ou konprann? Enben ou menm, pa vin pale moun bagay la. Nou rete Ayiti n ap plen, nou rive Lèzeta n ap vin ap plen, nou Kanada n ap plen, nou an Frans n ap plen, nou Chili n ap plen. Enben kisa ou yo fè avè nou la? Lè m te lakay mwen, m te konn dòmi, m te konn sesi, bon, tounen lakay ou. E sa k fè w grangou lakay ou a, e sa k fè w ap pede plenyen an, e sa k fè w ap pede mande moun nan. Se sa k fè w ap kritike moun ki laba a. Paske ou kouche lakay ou, ou menm piske w kouche lakay ou, ou pa gen anyen w ap fè. Peyi k ap mache, se peyi k travay 24 sou 24. Enben, konsa l ye nan tout peyi k ap mache. Se ou menm pou ki chwazi mòd de vi w, Ou fè yon sakrifis la, ou di, aprè tan tan, aprè tan ane, enben kounye a la, m pa pral nan releve bonè al travay, m ap leve lè m kapab, jan m kapab, eksetera. Sa gen moun ki fè l. Donk sispann plenyen nan tèt moun tande. Ayisyen nou renmen plenyen twòp. Pa vin rakonte moun detay. Ou mèt di sa w di a, monchè moun yo ap touye tèt yo pou y al Lèzetazini. Pa vin di yo anyen la. Pa vin di moun anyen la. Ok? Ou t ap plenyen lè w Ayiti. Ou t ap di w ap mache a pye, ou se si w gen machin, fò w peye machin nan. Ou te vle ret nan bèl kay, ou gen bèl kay, peye kay la. Ou te vle fè sesi, fè sela. Pa vin pale teyat la. Men sa k Amerika, gen moun ki panse Amerika. Se pòz moralis w ap vin pran la tande. Rete trankil. Ou menm kisa w panse de sa m di a? Fè yon kòmantè. E si w panse sa m di a ka itil moun, pataje videyo a. Like li. Epi mwen menm m se frè Tonton. Frè Tonton. Pa bliye nan tout sa w ap fè met ekselans ladan l. Epi soyons excellents.